Malgre m potko janm wè sa ke yo te konn pale m yo, men pou jan yo te konn ap pale m yo, m wè sa diferan. Ok. Madam Dialy. Mèsi anpil wi, mesye Richard. Pa gen pwoblèm, Madam Dialy. Madam Fatou, m pap ka rete non. Ebyen pa gen pwoblèm. Mesye Richard, epa w pa manje? Non bon, m pa twò renmen kenèp non. Se vre? Ou konnen, pou m te satisfè, m ta achte l pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Madam Fatou, m wè w pa manje kenèp la, sa k pase? Li pa dous? Mèsi, Mesye Richard. Dakò. Mesye Richard, m anvi poze w yon kesyon, m pa konn si sa p ap deranje w. Bon, pa gen pwoblèm, ou ka poze m nenpòt kesyon. Ou pa gen pitit? Se yon bèl kesyon. E mwen gen 2 pitit. Men, sa fè lontan mwen pa tande yo. Petèt, ou ka kritike m de sa m pral di a. Mwen te gen yon ti pwoblèm ansanm a manman yo, epi manman yo te pran rad li mete m deyò. Depi lè a, m te ale Sendomeng, epi lè m vini, m pa janm tande l. Rele l nan telefòn, nimewo m te konnen an, li pa sèvi avè l ankò. E lè m retounen nan zòn nan, m pa t jwenn yo. E jiskamentnan, m pa konn kote yo ye. Ah, ebyen ok, mesye Richard. Wi, men, kòm ou pa mande m de pitit la se gason oubyen fi, se de pitit fi. Mwen sonje non yo, youn rele Meyli e dezyèm nan rele Leika. Ok. Men marasa yo ye paske m wè Meyli, Leika. Bon, ou konnen, youn premye, youn dezyèm. Men se Leika ki dezyèm nan. Ah, ok. Wi. Men sa w panse si w te ka mennen plis enfòmasyon pou te ka konn kijan yo ye? Bon, mwen toujou ap mande moun e fanmi fi an m pa ka jwenn li. Pou m te ka konnen. Paske manman pitit mwen e moun Benè li. Men m pa t janm konnen nan ki zòn li soti Benè, e sa k fè li difisil pou m rejwenn li. Men m pa konn si yo mouri, si yo la. Dakò, mesye Richard. Ok, madam Fatou. Jodi a m wè w pi bèl ke jou mwen konn wè w yo. Mèsi. Kilè chak jou k pase, ou vin pi bèl. Ou konnen, ou pa ka lage kò a nèt. Nou fè w ede sou kò a. Dakò. Men ou pa di m tou si w gen pitit oubyen. Non, mwen pa gen pitit non. Men mwen gen yon demwazèl lakay la ansanm avè m. Li pa pitit mwen li ye, jis se nan lari m te ranmase. Dakò. Apre sa, mwen gen yon fiyèl mwen ke m adopte antanke yon pitit mwen, yon ti gason li ye. Men l ap viv nan kay la avè w? Non, li p ap viv nan kay la ansanm avè m. Ou, m gentan wè w se yon moun ki gen bon kè. Genlè e Bondye ki voye m pou m te kapab jwenn avèk yon moun tankou w. E ou bèl anpil. Mwen renmen w anpil. Mèsi, mesye Richard. M ta renmen pase tout tan m bò kote w. Bon, mesye Richard, nou pale, m konprann ou. Men mwen gentan gen yon moun. Paske li pa viv isi non. Mwen, m vle fè tout sa m ap fè, m vle fè l dwat. M pa vle fè l kwochi pi devan pou pral di si w te konnen. Ok? Mwen gen yon mesye ansanm avè l, li pa isi. Bon, l ap viv nan yon lòt peyi oubyen? Wi, nan yon lòt peyi l ap viv. Bon, m pa gen pwoblèm, madanm Fatou, e pou mesye a ki pa isi. M panse, si w vle renmen avèk mwen, sa p ap enpeche, mwen m pa gen pwoblèm pou sa. Men, e si toutfwa mesye a ta antre? Bon, lè l antre, paske ou gentan di m sa, m panse ou gentan mete m alèz. Lè mesye a antre, m pa gen pwoblèm m pral bay, ni m pa bezwen fè mesye a te wè m te avè w. Ban m di w. An kòmansman toujou konsa. E apre, tèt chaje. Bon, Sa konn rive, men se pa pou tout moun. Mwen ta renmen wè w k ap viv alèz. M pa ta renmen pou m al deranje w pandansetan w te mete m alèz. Si m te gentan di w wi m dakò, m pa kwè gen yon jou k ap rive m pral fè enbesil. Men e lòm ou ye, a tou moman w ka chanje. Bon, m konprann jan w di an madanm Fatou. E sa ka rive m ka chanje. Men se pa nan sans sa paske ou gentan mete m alèz. M pa, si m al chanje la, m ap fè kòmsi si w fin fè m konfyans apre sa pou m al fè yon bagay ki pa bon, m panse se yon abi l ap ye. Paske w te gentan di m sa. Ebyen dakò mesye Richard, m ap swiv toujou, ok. Wi, ou mèt kwè m madam Fatou, m pa gen anyen m pral fè pi devan k ap mal pou ou. Okontrè, m ap travay pou tout sa m fè pou ou parèt byen. Ebyen dakò mesye Richard. Ebyen, madam Fatou, sa w ap fè, ou prale oubyen w ap anmize w la toujou? Bon, mwen pa la pou kont mwen non, ti demwazèl mwen di w ki nan kay la avè m nan, li la tou. Bon, m pa t tèlman rete non, se plis pou yon moun ki fè m te vin la. Ah, ebyen pa gen pwoblèm, men kòm m pa wè ti demwazèl la, w ap tann li toujou? Wi, m ap tann li, paske la, l al pran ti san. Ebyen m te kontan wè w wi, m panse e jodi a m ap pase yon bon jounen epi m ap byen dòmi paske chak fwa mwen kontre avèk ou e toujou konsa, m toujou pase yon bèl jounen. Dakò mesye Richard. Ebyen dakò madanm Fatou, n ap pale nan telefòn. Pa gen pwoblèm non mesye Richard. Ebyen ok. Dakò? Ya. E dan Sherley, ou refè menm ti bagay la ankò? Wi pitit, m refè l ankò. Sanble li pa menm mache sou lòd li e mwen bezwen mache sou lòd li. Poukisa la? Ou deja pi gran, fò ou tande manman w lè l pale avè w. Bon pi piti an pa tande, e mwen ki ta wè l tande. Ou pa bezwen gad sou pi piti an non. Antouka. Pi piti, li gentan pi piti deja. Antouka, mwen jis fè l. Paske Sonley pa tande, e pa mwen ki pou ap tande. M pa dakò avè w non. Bon, ou wè depi w kontinye ap fè l, mwen menm k ap di manman w sa. Bon, ou pa dakò avè m epi tou dakò pou m te pase dèyè w pou w pati avè m. M pa di w sa non. Apre sa pa fè sa ankò. M pa dakò. W ap pati san manman w pa konnen. Si w wè sa w ap dakò wi Gaëlle. Woy Gaëlle men manman m kounya sa m pral fè la. Anben. Ee tèt chaje. Ey talè genlè m pa byen wè sa m wè la. Franchman, m pa ka konprann sa m wè a. Dachèli, esplike m sa m wè a non. Anben manmi, yon ti mache m t al fè, paske mwen te lakay mwen poukont. Kòman sa, yon ti mache w t al fè? Lè w wè m bezwen sòti avè w, ou pa wè m sòti avè w, m kite w lakay kounye a w ap di m yon ti mache w t al fè? E ou menm jenn fanm sa, e ou pran pitit mwen fè l ap plede mache nan lari an? Menm jan w pa gen moun da chita lakay ou an, konsa w fè l mwen tou? E pa nou serye non madanm. Anben manman, e mwen ki te lakay la pou kò m, m t al kay Gaëlle manman, m pa wè sa yon pwoblèm. An, ok, ou t al kay Gaëlle, ou te nan kay lan pou kont ou, pa vre? Kounye a la Gaëlle ou ap fè w tounen chyen lari. Kounye a la Gaëlle ap fè w tounen chyèn ki nan lari yo. Kounye a lòt semèn nan w ap jape, pa vre? Reponn mwen non Dachèli. Avè w m ap pale wi. Men manmi, ki bagay sa w ap trete m chyèn lari? Kote w jwenn a mo sa manmi? Men manmi, e pa menm chak jou m fè sa menm. On ti soti m ann fè jodi an epi tou w ap di sa manmi. E jodi an m kenbe w. Jodi an w resi soti. Men m pa janm konn depi kilè w ap soti. Epi, mache ann ale mwen silvouplè. Gaëlle m ale. Dakò. Mesye, piga manman Dachèli al kriye l sou kont mwen la. M te pale l, li pa t tande m. Dachèli, ou wè jodi an, m prete w chans lan, m pa fè w kado. Pwochèn fwa, e sou fiyèl ou m ap mache. Anben oke manmi, m pwomèt ou m p ap janm fè sa ankò. Bon, Sara, ou manje, ou bwè, ou abiye, bon di w nan mizè, Sara. Kòman sa? Bon, Sara, m pa maltrete w, m pa fè w anyen ki mal, Sara. M byen viv avè w, ou di w nan mizè. M pa renmen sa. Esplike m kòman w nan mizè a, Sara. Se vre madam Fatou, ou ban m manje, ou ban m bwè, ou met rad sou mwen, pe enpòt sa m bezwen ou ban mwen l. Men, mwen pa alèz madam Fatou. Ou pa bezwen fache pou sa. Paske si yon jou ou ta chanje ide, ou ta deside pou mete nou deyò, kote m prale? Nan lari a m prale. Fòk mwen rankontre fanmi. Wi Sara, depi le jou m te kwaze avè w nan lari a, mwen te toujou di w m ap toujou la pou ou nan nenpòt ka sikonstans. Epi, ou pa chonje papye m te ba w pou w t ale men avan ya? Wi. Ok. Papye sa yo se papye m al regle pou m antre, pou m al jwenn mesye a. Atout, mwen pral jwenn mesye a, w ap toujou ret nan kay la. M ap ede w menm jan m te kòmanse ede w la, Sara. Ou pa bezwen pè, ok? Madam Fatou ap toujou la pou ou. Dakò? Men èske apre sa ou pap vin chanje, madam Fatou? Sara, m pa renmen lè w di m sa. Lè m te ranmase w nan lari a, e pa moun ki te fè m ranmase w. E menm jan an tou, si m di w yon bagay, ou pa t menm panse lè m te jwenn ou nan lari a, lè m te di w m pral lakay mwen ansanm avè w la, ou te yon ti jan, a vle di ou pa t gen konsyans ke m t ap pran w pou m te retire w nan lari a. Men m di w yon bagay, Sara, poukisa w oblije di m èske pi devan m p ap chanje? Bon, m la ansanm avè w, m pa chanje avè w. E pa lè m pa menm kontan ansanm avè w la m ap vin chanje, Sara. Ebyen eskize madanm Fatou, ou pa bezwen fache non, m te jis di sa konsa konsa, dakò? Bon madanm Fatou, mwen pap janm sispann panse avèk fanmi m nan Twa Kare a, depi m retwouve fanmi m m ap santi m vin pi alèz toujou. Ebyen oke Sara, mwen espere yon jou kanmenm w ap rankontre avèk fanmi w yo. Kòm mwen pap la, si m tap la m tap ede w rekipere yo, men domaj, e nan moman m gen pou m deplase a, e lè sa a, ou fin avèk pwojè a devan m, m pap ka ede w jere yo, oke? Dakò madam Fatou. Ebyen oke Sara, m pral achte yon bagay deyò a, m ap vini. Ebyen oke. Wi, se kiyès? Madam Dialy. M ap vini wi madam Dialy. Madam Fatou pa la? Non.